Ou vle bay mennaj ou kado, pa vre? Se yon gason, men w pa konn sa pou ba li. Ann rete la. M pral montre w kèk bagay ou ka bay gason e ki itil. Wi. Nou p ap bay kado k pa itil ane sa. Nou konnen, bay gason kado, li toujou koute anpil kòb. Men m pral montre nou pou moun ki gen ni gwo ni piti bidjè ki vle fè jès avè moun ki nan vi w la. An premye pozisyon, nou genyen sa yo. Sa yo se chosèt. Chosèt. Si moun ki nan vi nou an konn itilize soulye, chosèt sa yo, franchman, m panse se yon bon opsyon yo ye, ou ka fè yo kado. Nou genyen modèl kòl avèk tout ti mouchwa pou mete nan pòch kostim. Sa a, se yon lòt opsyon. Nou genyen ti kaha ki gen mouchwa yo. Se yon lòt opsyon ankò ki pa twò chè. Donk, ou ka achte 3 bagay sa yo, ou mete yo, ou fè yo fè yon sèl, epi ou ajoute yon bwat chokola ladan l. Paske wi, mesye yo manje chokola tou. E pa sèl yo menm ki pou ban nou, fò nou ba yo tou. Nou genyen ankò kòm lòt opsyon, sentiwon. Ou ka achte sentiwon, tout sa yo, se pou moun ki vle ale odela de 1000, 2000. Ok? Kòm lòt opsyon ankò, ou kapab ale nan tienda sa. Ou wè tienda sa, se yon opsyon pafè si w vle ba moun nan pafen, ou vle achte tenis pou fè moun nan kado, menm chapo. W ap jwenn tout modèl pafen. Konnen ou p ap regrèt. Yon lòt bagay ki trè enpòtan, si w vle ba moun nan pafen, make sure ke ou konnen más o menos kisa, ki modèl pafen moun nan renmen. Tienda sa, si nou rantre nan paj Instagram nan, n ap wè se nan La Fuente li ye. Donk, ki aksesib a tout moun. W ap jwenn tout pri. M te fè eksperyans a tienda sa jiskaprezan, se yon tienda m ka rekòmande. Ok? Pou lòt kado ke w ka bay gason, ou kapab achte goud. Yon seri goud ki genyen, ki net, kòmsi ki pa gen okenn desen. Li preferab pou achte yon bagay ki senp pou yo. Moun nan mete ji oubyen kafe, gen tout dimansyon. Ye pou moun ki toujou abiye an tenue de ville yo, n ap jwenn sa ki rele soulye. Gen de seri de bèl modèl soulye nou ka jwenn nan La Serena, men nan Elecanto se la w ap jwenn bagay gason, daprè mwen, ki pi atiran. Paske gen nan nou k renmen pou nèg nou bèl. So, moun ki vle fè depans, ki vle achte, ou ka ale nan Elecanto, w al achte pou ka fè nèg ou bèl. Ok? Nan Jumbo, nou ka jwenn tou sa ki rele bous. Yon seri bous. M ap mete foto yo la pou nou wè. N ap jwenn mont. M pa vle di nou al achte pafen nan Jumbo a paske pèsonèlman m pa fè eksperyans avè yo, donk m pa konn si yo bon, si yo pa bon. Men m panse se yon opsyon ki rete a teste. Donk pou gason, nou genyen tout sa yo m sot di nou la, nou ka achte kòm kado. Nou pa ka di ane sa nou pa konn kisa pou nou bay gason. E silvouplè, toujou, toujou sonje ajoute yon ti bwat chokola. Ok? Pou sa ki renmen flè yo, nou ka toujou achte flè ba yo. E mesye yo tou, toujou sonje, lè nou fin achte kado yo, toujou kite kòb chokola ak kòb flè la apa. E ou menm ki rive jis la, sonje like, sonje pataje videyo a. Vwala, m te kontan ansanm avèk nou e non pa m se Carline, nou ka toujou abòne a chanèl la pou nou ka toujou jwenn bon jan videyo sa yo ki itil nou. Pwojè a se kontinye fè videyo mete sou YouTube la. Donk, m ap di nou babay, a la pwochèn. M swete videyo sa te aprann nou kèlke choz.